Yo di anpil menn. Gade dat non kowonaviris kòmanse menn li poko ka fini menn. Ou nan yon peyi menn eklere ou ka bwè menn bagay Sendomeng sa fòkè anpil menn. Gouvènman pa fè anyen pou ou menn ou gen peyi ou pa ka nan peyi ou. Gade de koze m pap rete. M pap rete non. Baz, kote w pral la? Bon konpè ou pa fè nouvèl? Non. Ale pran telefòn ou kounye a la menm mwen sot gade nan telefòn nan pandan map fè ti manje mwen. Se manje m tap fè la bò dife m te ye wi. Ki bagay? Mwen tande prezidan Jovenel di konsa pou tout moun ale Ayiti. Ou sove. Tout moun ki nan lòt peyi. Moun ki Sendomeng. Mwen menm deja la frè m pap rete se manje m tap fè m pral fin fè manje m tap fè Ayiti. Ok m pap bwè kleren ankò. Men ou wè m ap fè tout afè m. Tout moun ki gen manchèt kouto, depi e moun ki nan lòt peyi, Sendomeng, nou mèt antre nan peyi nou, Jovenel ap ba nou travay. Sa m pa konn fè nan peyi nou an. M sove. M ale, m ale nan peyi. M pral dèyè manchèt mwen sèm. Mèsi Bondye. M sove, m sove. M sove.